Hello everybody, welcome to my channel. Byenveni sou chèn Miss Castor la. Si se premye fwa w ap gade, mèsi paske ou vin gade videyo a, mwen apresye sa. E si w toujou gade videyo mwen yo, thank you very much, mwen renmen ou, mwen apresye ou pou sa. Ok guys, so, jodi a m vle pale de yon sijè ke mwen feel ki nesesè pou m pale sou li paske sa ap manje m nan kè and I feel like li nesesè pou m pale sou li. Kòm nou kapab wè tit videyo a, mwen di ke nan bagay apwopo atis Facebook nou sa, anpil bagay ap rive. I feel like somebody, yon moun sipoze vin pale sou sa. Ok? Jan m toujou di, sou Facebook lan, se sèl moun ki pa, m pa nan kan, m pa nan baz, m pa nan patipri. Paske yonn nan nou pa peye bil mwen pou mwen. So m pa gen rezon pou m ap kiss bounda yonn nan nou. Sa se 1. Wè Facebook, se yon kote m reyalize ki glise anpil. Anpil, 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 anpil. Li glise. Men, tout bif yon moun ap fè, w ap fè bif, ou nan kont avèk pati sa, m toujou di li, fanmiy moun nan, pitit moun nan, sipoze off limit. Paske tout mechan w tande yon moun mechan, se lè w touche pitit li, w touche fanmi l. Men nou pa janm tande lè m pale avè nou, lè m di nou non, you guys don't listen. Until yonn nan nou viktim nan sa, nou p ap konprann sa k ap pase an. Facebook ta sipoze yon platfòm kote moun enjoy. Facebook ta sipoze yon platfòm kote moun fè pwomosyon pou tèt li, yon moun fè pwomosyon pou biznis. But Ayisyen nou menm nou gate sa. Tout kote nou nou pase fò n kite tras nou. I'm so upset. Nou viv nan, n ap viv nan peyi kote prezidan peyi an pa ban nou valè. Li di nou sa l vle ak bouch li. Wè sa m di nou an? He doesn't care si tout Ayisyen nan peyi a ta mouri oubyen si tout Ayisyen nan peyi a pa ta la ankò. That's me, anyway se sa l vle. Men nou menm Ayisyen nou vini isit, olye pou nou kite peyi nou, kote nou, peyi ki pa ofri nou anyen an, nou vin isit. Olye pou nou ta mete tèt nou ansanm pou nou viv, nou vini nou vin fè tenten, nou vin goumen avèk lòt, len ap manje lòt, len ap dechire lòt. Like what the fuck? What is wrong with Ayisyen? Sa, kisa, èske se yon bagay ki se nan lonbrit nou yo te, ki konsa? Èske se yon bagay se lè zansèt nou yo lontan anvan nou te, something must be wrong somewhere. Because m pa ka konprann. Lòt nasyon, tout lòt peyi ap avanse, lòt nasyon ap fè pwogrè, len sipòte lòt, men nou menm Ayisyen nou pa wè anyen pou nou fè ke yin yang. Nou pa wè anyen pou nou fè ke dechire lòt. Epi sa k enève m nan, nou vin fè l ki kote se yon platfòm kote nenpòt moun ka wè nou. Mwen m toujou di nou sa. Ou ka nan bif avèk yon moun, dayè lòt atis yo, ameriken yo, lòt nasyon yo fè l tou. Ou ka nan bif avèk yon moun. Men, otomatikman ou gentan rive w ap gen menas ladan l. Jwèt la tounen. Mwen menm, pèsonèlman, m di nou sa, m gen moun ki te, m gen kliyan, kòm nou konnen m vann. Sa te mal pase l achte an gwo, li threaten pitit mwen. Li di konsa m ap pèdi pitit mwen, m ap pèdi mari m. Otomatikman mari m tande sa, li di, an an, ou ale twò lwen. Because si pitit nou al dòmi la, on bagay rive li, don't think we're gonna look at you like nou se kretyen, like we're gonna look at you like okay. No. Pitit on moun, madanm yon moun, pitit yon moun se yon lòt bagay. Yes, nou ka fè bif an granmoun, I understand that. Men otomatikman ou rive nan pitit moun nan, otomatikman ou rive nan pitit moun nan, sa pa gen jwèt ladan l ankò. E anpil nan nou tèlman stupid, nou tèlman sòt. W ap menase pitit moun nan sou yon rezo sosyo kote ou pa konn tande yon bagay ki di pawòl yo ale men ekriti yo rete. Pandan w ap bay tout bagay sa yo, gon moun ki gentan screenshot li. Moun nan genyen nan record li. Tout sa w ekri rete. So now I just don't understand why anpil nan nou sou Facebook la, tèt nou vid, nou stupid konsa. I just don't, m just pa ka konprann. Èske nou pa t, menm si nou pa t fini lekòl, nou pa t pase lekòl, men nou pa t gon manman, nou pa t grandi avèk yon manman, yon papa, nou pa t gon edikasyon familyal ki pou di nou, like, gon seri de bagay n ap fè k pa bon? Wow. Ayisyen, li lè li tan. Pou n sispann avèk tout bagay sa yo, li lè li tan pou n met tèt nou ansanm, pou nou fè linyon fè lafòs jan nou di an toutan. Li lè li tan pou n ap manje youn lòt. Tankou lè m ap panse a bagay sa yo, dlo vle soti nan zye m, but it's crazy. Koz m ap gade lòt nasyon, m pa di lòt nasyon yo pa gen pwoblèm, pa gen lòt nasyon, pa gen nasyon ki pa konn gen kont avèk lòt, men nou menm Ayisyen nou fè pa nou an. Ou wè, m lekòl, m te nan high school isi. Spanish lan, lè sa m fèk vin sot Ayiti, m te pase nan ESL menm jan avèk tout moun. Spanish lan, l ap ede Spanish parèy li an. Lòt Ayisyen ki nan menm klas avè w lan, l ap pran pòz li te gentan pale menm anglè avè w. Ou te gentan pale menm anglè avè m epi w nan menm klas ansanm avè m. Lè w di yon bagay ki pa bon, li ri w. Wè sa m di w lan? Ou pap janm wè Spanish la bat tapaj sou yon lòt. Menm ameriken an, ou pale anglè a, depi l konprann, pa egzanp ou gen dwa di yon bagay ki pa bon, li repete l ba ou, but li repete l nan menm fason an. Wè sa m di w lan? Ou di yon bagay ki pa bon, li repete l, li pwononse l byen ba ou pou w tande l pa ou. Men ayisyen sa l fè? Li pran l, li bat tapaj sou ou, li mete l sou Facebook, li fè mizik ansanm avè l, li bully w. Alò ke pou li menm tèt pa l, si l rive nan yon entèvyou, li pa menm ka pale anglè a byen. Gen nan nou m ap gade sou Facebook la, kè m fè m mal pou nou. Paske nou pa gen brenn. Lè fini nou mèt vin joure m ap tann nou tou. Gen anpil nan nou m ap gade sou nèt lan, sa fè m mal. Nou di nou gen kòb, men prefere nan tout kòb sa yo nou te genyen an, gen nan nou se te yon ti kras edikasyon nou te genyen. Sa fè m panse edikasyon lekòl pa fè edikasyon vrèman vre. Lekòl moutre w li, l moutre w ekri. Men malerezman, lekòl pa ka ban nou prensip, li pa ka fè nou konnen sa k savwa viv. Gon seri de bagay nou p ap janm, lekòl pa ka fè ban nou l. E manman nou ak papa nou pou te mete nou chita pou ban nou l. But anyway, si nou vle kontinye manje len lòt sou Facebook, kontinye. Men m pale nou, bagay sa ap gen lanmò ladan l, l ap gen prizon ladan l, l ap gen anpil pwoblèm si nou pa fè respè nou. Anpil granmoun bab blanch, tout prèl nou fin blanch, men nou aji tankou e timoun piti, tankou tinedjè lè m te nan high school. Franchman, jan n ap aji sou Facebook, m pa kwè mwen menm lè m te lekòl konsa avèk kondisip mwen m te lekòl, m pa kwè yo te bagay. Men sa nou pa konprann nan, nou ap viv nan lòt peyi, tout bagay pral gen aksyon. W ap menase moun nan li menm, li p ap kapab gade w. I don't understand. This is crazy. Ki bagay nou, gon seri de bagay nou pa t konn jwenn, ou vin isi ou jwenn kouran 24 sou 24, ou jwenn dlo glase, ou gon telefòn nan men w ki gen entènèt ki pa megabay, ou gen entènèt unlimited, e nou panse pa gen moun ki ka manyen w, ou panse lemond, tout mond lan nan pye w. Men by the time nou pral reyalize sa n ap fè an pa bon, it's gonna be too late. L ap two ta pou anpil nan nou, lè nou pral reyalize ke mesye m fè yon erè. L ap pral two ta pou nou lè nou vin reyalize nou tout, majorite nou sou Facebook la, you're wasting your time. W ap pèdi tan w, fè tenten, w ap bully lòt tankou se teenager. E nou gran pitit, nou granmoun, nou te ka gran papa, like grann. Like what the. But anyway, se sa m te vin di nou. Gen anpil nan nou pral kontan, gen anpil nan nou pral fache, sa fè gade nou. I don't care. M pa care. Sa m ap di, sa m di an, m fin di l, m siyen dèyè l. Se te zanmi nou Francesca, m swete w te renmen videyo a. Si w pa t renmen l tou, sorry. N ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Bye!.